Bonsoir et bonsoir à nous toutes. Bondye beni nou. Mwen di tout glwa se pou Bondye. Alelouya. M ap anonse nou tout k ap tande m la. E m ap mande nou tanpri pou nou pataje videyo sa. Ou menm k ap tande m sou WhatsApp, sou YouTube, k ap tande m sou Facebook. Tanpri pataje videyo sa. Pataje l. M pa konn konbyen nan nou ki deja resevwa mesaj kote yo mande pou patisipe pou vini yon manm nan gwoup Illuminati. Menm jan w wè moun ap preche levanjil pou moun chanje lavi yo, repanti, konvèti pou sèvi Bondye, se konsa tou y ap ekri moun sou Facebook pou envite yo pou yo kapab vini nan gwoup Illuminati, pou yo kapab vini yon manm. E yo menm ofri w yon sòm lajan kòm yon sòt de welcome, kòm yon sòt de bienvenue. E nan tan sa a, bagay yo di, nan tan sa a, moun bezwen lajan, nan tan sa a, moun bezwen de kwa vivre. So m pa konn konbyen nan nou ki gen lide pou di bon m ap pran kòb epi m ap sòti. Illuminati s on bagay dyab ke l ye. Pa gen kesyon w ap pran kòb pou bay vag. Le moman ke ou di wi, ou di wi e ou di wi nèt. E ou pa sèlman siyen pou tèt ou, ou siyen tou pou ras ou, pou fanmi ou. E m pa kache di w l ap terib pou ou. Si w ta resevwa on mesaj, ou wè yo mande w pou vini yon gwoup, pou eskize, pou rantre nan gwoup Illuminati, pou vin yon manm, tanpri souple, bloke alenstan, retire w, debranche w nan zanmitay sou paj moun sa. Tanpri souple. Bagay la s on reyalite, yo voye plizyè diferan mesaj, y ap ekri moun, y ap voye, y ap envite w pou vini manm Illuminati. Mezanmi kretyen, an nou priye, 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 ou menm ki poko aksepte Jezi, degaje w priye, ou menm ki poko fè lapè ak Jezi, degaje w priye, anmwey, an nou priye, bagay lan rèd deyò a, Satan ap mache pran moun, Satan ap ofri lajan pou pran moun, ou menm an nou priye. Pase mesaj lan, fè pase mesaj lan. Non pa m se Sè Cassy, sèvant Bondye. M ap priye, m ap bay konsèy ki pou ede w, paske deyò a pa gen ladan l. Mwen vin di w degaje w, piga w aksepte mesaj sa a, degaje w, fè mesaj lan pase. Si w tande l ou pa pataje l, Bondye konnen. Men si yon moun petèt te ka pral tonbe ladan l oubyen ki ta sanse di wi la rele anmwe la mande Bondye padon. Si w deja aksepte zanmitay sa, ou deja di wi w dakò, m mande w tanpri rele anmwe, plane sou vant, rele anmwe, mande Bondye padon, rele anmwe, mande Bondye pou l pote w sekou. Paske bagay sa, non sèlman l ap pase pran w, l ap pase pran pitit, l ap pase pran madanm, l ap pase pran mari, l ap pase pran fanmi, timoun yo pral antre nan omoseksyalite. Oh, alelouya! Mande Bondye la sèvi w ranpa, la sèvi w fòs, kouraj, e ke la kenbe w fèm. Bondye beni w.